Anpil moun de nos jours fimen chicha, san pou otan ke yo pa konnen kisa li ye, yo pa konnen ki danje, yo pa konnen ki maladi ki ou kapab pran lè w ap fimen chicha. Konsa tou gen anpil moun ki konnen men malgre sa yo toujou fimen paske yo gentan adikte avèk li e lè yo ap fimen yo santi yo byen, yo santi yon eta de byennèt. Donk li trè difisil pou yo kite l. E pou ou menm, ki poko konnen anyen ditou de chicha, ki wè moun ap fimen, ki ta anvi fimen, donk prete atansyon avèk tout sa m pral di yo, paske se trè enpòtan. Li toujou enpòtan avan ke w fè yon bagay, pou konnen kisa k ap tann ou kòm konsekans. Donk se nan objektif sa a ke mwen vin pale nou de chicha, kisa l ye, ki danje, ki maladi ke ou kapab pran pandan w ap fimen chicha. Avan ke m ale pi lwen, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk mwen, sa fè mwen vrèman plezi. Se sa ki ankouraje m pou m kontinye fè videyo. E ou menm ki poko abòne, ki rantre sou chèn nan pou premye fwa, mwen vle di w byenveni sou chèn Info Tous. Donk, sou Info Tous, nou pale de anpil bagay, nou pale de sante, nou pale de seksyalite, nou pale de nitrisyon, nou pale de tout sa ki gen rapò avèk lavi moun ap mennen chak jou. Si w poko abòne, klike sou ti bouton wouj lan abòne epi ale pèsonalize li, klike sou tous, sa pral depan de nan ki lang telefòn ou an ye, yon fason pou kapab jwenn tout videyo ke m poste. Ebyen, kisa chicha ye? Yo rele li chicha, yo rele li nargile, yo rele li ouka, tout sa yo se li menm. Se toujou non li. Se yon pip a o ki pèmèt ou fimen on melanj ki gen tabak avèk melas awomatize ou ankò tabamèl. Ebyen, nan lafimen chicha a menm, menm si w wè li gen yon gou de fwi, fòk ou konnen ke lafimen se yon pwodwi de yon bagay ki brile e li trè danjrez. Lafimen chicha a trè trè nosiv menm si w wè l pase nan dlo. Nan lafimen chicha a ou jwenn monoksid de karbòn ki se yon gaz trè toksik, li menm li andomaje tisi yo nan kò nou, ebyen kisa l pral fè? Li pral ranplase oksijèn ki nan globil wouj nou yo, nou konnen ki wòl oksijèn nan nan kò a. Ebyen globil wouj yo yo menm, etandone ke yo la pou yo pote oksijèn nan nan selil ki nan òganis lan, ebyen sa monoksid de karbòn nan pral fè, li pral anpeche ke mis yo resevwa kantite oksijèn ke yo ta dwe resevwa. Ebyen, lè kò a pa ka resevwa kantite doksijèn ke li ta dwe resevwa, lè l manke oksijèn, an medsin nou rele sa ipoksi, ebyen, lè kò a an eta sa, gen yon pakèt lòt konsekans grav ke li kapab genyen, li vin bay moun nan pwoblèm respiratwa akonpanye de yon pakèt lòt pwoblèm. Ebyen nan lafimen ou jwenn goudwon tou, ki se yon bagay ki anpeche moun respire byen, li se yon iritan respiratwa, epi tou li trè kanserijèn. Nou gen meto lou yo ladann tou, tankou berilyòm, kwom, kòlbat, plon, nikèl, ki enplike nan maladi ke moun ka fè, tankou maladi d'Alzheimer, maladi de Parkinson, kansè du poumon, ensifizans renal, maladi respiratwa, maladi dijestiv, eksetera. Yon pakèt maladi. Apre sa, yo arive konte pli de 4000 konpoze chimik, kote ke anpil ladan yo kanserijèn nan lafimen chicha. Donk, m ta renmen nou tande mwen avèk atansyon. Lafimen chicha se pa yon jwèt ke li ye. Se pa yon jwèt. Lè w fimen chicha, li ogmante risk pou fè kansè du poumon, kansè de la vessie, kansè nan bouch, kansè nan larens farenks, maladi kadyovaskilè, dyabèt de tip 2, gen 2 tip de dyabèt, gen tip 1, gen tip 2. Apre sa, menm moun, menm si w pa fimen, ebyen, si w ap respire lafimen an, li trè danjre pou sante w tou, menm si w pa fimen. Lè w fè 1 è de tan otou de chicha. kote ke moun ap fimen l, ebyen ou menm ki pa fimen an, ou inale lafimen de 6 a 7 sigarèt. Mezanmi nou tande byen sa m ap di an. Sa m ap di an, se pa voye m ap voye monte, se de bagay ki ateste, se de bagay ke yo pwouve. Yon seyans de chicha ki ta dire 1 è de tan, se kòmsi ou fimen antre 20 e 30 sigarèt. E monoksid de karbòn ki nan lafimen an 7 fwa plis ke sa w jwenn nan lafimen sigarèt la. Kounya, kesyon n ap poze, gen moun ki ka poze kesyon sa, ant chicha e sigarèt, kiyès ki pi danjrez? M ap kite nou pou nou menm nou reponn kesyon sa anba kòmantè. Selon sa nou konprann, antre de sa yo, antre chicha e sigarèt, kiyès ki pi danjrez? Nan lafimen chicha, gen lòt maladi tankou tibèkiloz ou ka pran. Paske gen moun ki fimen avèk moun, lè y ale, yo sòti ansanm, moun nan pa gen chicha prive ki pèsonèl a li menm, ebyen youn ap pase nan bouch lòt, si lòt la gen, li se yon tibèkile, se si ke l ap enfekte yon pakèt lòt moun. Donk, m panse ke li trè trè enpòtan avan ke nou antre nan yon seri de pratik pou nou konnen konsekans yo, ki efè l ap fè sou sante nou. Donk, mwen ta konseye nou pran sante nou a kè, pran vi nou an men, paske sante pa vann nan mache. Mwen te kontan ansanm avèk nou pou m te pote enfòmasyon sa pou nou, pou m te vin pale nou de danje ki genyen nan fimen chicha. Donk, merci à vous tous. Pa bliye kite yon like si w te renmen videyo a e kite kòmantè pou mwen, di m sa w panse. Bye bye, merci.